An pasan, vag lavi fè 50 moun. N ap vin sou dosye sa. M salye super branche. Ooh, ba yo anpil wi. Emisyon sa. Nou salye tout oditè, oditris. Cho pou ou, ou fè sa w vle. Telespektatè, telespektatris, entènot, tout moun ki branche nou un peu partout à travers le monde. Non pa m se Kader le Métronome. Sa fè m plezi pou mwen la avèk ou jodi a. Jodi a se mèkredi. E depi nou moute la, se gwo koze k pral pale. Nou pale. Nou deja antre nan plizyè dosye ki enpòtan. E sa fè m toujou plezi pou nou kapab entèveni e bay pwendvi nou pa rapò avèk konpreyansyon nou e de sitiyasyon yo, kwa. Ya, e vag lavi jwe pandan wikenn nan Jacksonville, li fè 50 moun. 50 moun, e avèk Shassy, 50 moun. Vag lavi vin ak 3 moun, Shassy vin ak 2 moun. E te gen 3 anplwaye nan bar la. W ap tande byen? Te gen 3 anplwaye nan bar la. Te gen 2 moun nan pòt la. Te gen yon moun ki t ap clean e anndan espas la. Te gen 2 sekirite, mèt lokal la, madan mèt lokal la te prezan tou, mennaj mèt lokal la te prezan, 2 bòfrè mèt lokal la, yon bèlsè mèt lokal la, 2 moun ki t ap fè son, 4 sèvez, 20 kat vip, 5 kat peye, antou 50 moun prezan nan sware Vag Lavi Shassy a nan Jacksonville. E yon lòt bò, NG Mix t ap ravaje e on state m pa sonje. Ou wè nan kisa Vag Lavi tonbe frè mwen? Brother, fò m di w, se yon bagay ki atire atansyon m e gen plizyè fason, wi gen plizyè fason ke nou kapab eseye apòte de presizyon pa rapò ankò, de zopinyon pa rapò avèk ansanm de sitiyasyon sa. Vag Lavi, nou konnen li te, se te kolaboratè dirèk NG Mix. NG Mix. Anpil fwa lè de moun ap travay ansanm, le fèt ke gen youn petèt ki gen yon popilarite anplis pa rapò avèk yon lòt, li konn pèmèt li le dwa pou l di moun sa pa pote anyen pou li. Men petèt, sa l pa janm panse, se ke, èske w ka desann son an anba? Ok, bon bagay, bon bagay. E sa, an fèt, nou prale nan ka Vag Lavi a. Misye ap fonksyone avèk NG Mix. Se te yon duo ki t ap mache ase byen. E an Ayiti, nou konn ba yo deja, lè n ap pale de rabòday, Vag Lavi se youn nan moun ou toujou wè ansanm avèk NG Mix. Mesye yo kòmanse kolabore, sa fè bèl lirèt, e pa yè ke mesye yo ap kolabore. E Vag Lavi se youn nan moun, sè dènye tan, sè 3, 4 dènyè zane, avèk NG Mix byen sur, yo te ganye an popilarite, non sèlman o nivo nasyonal, men o nivo dyaspora osi. A tèl ansèy, yon pwomotè ke nou tout konnen ki rele Kaliko Production ki fè mesye yo antre Ozetazini pou yo kapab vin delivre. Mentnan, David, Vag Lavi fè chwa l, li chwazi toubònman rete Ozetazini. Se pa kòmsi se yon moun ki gen yon sitiyasyon swa ki malad, oubyen swa ki gen yon pwoblèm de sante ki sipoze swiv, kòmsi ki gen yon ka ijan pou l te rete. Mentnan, misye chwazi rete volontèman. Chwa sa misye fè a, li pa fè l pou li menm antanke atis. Fò li konprann sa. Li fè yon chwa pou li menm antanke pèsòn. Pèsòn fizik, e pèsòn moral ou kwa ke se swa, sètadi, Bon, m panse se la tou enterè l t ap ye plis tou. Non, misye, an fèt, m pral di w, li pa fòseman sa, paske, imajine w, ou pati sou yon viza pou travay, pa gen anyen k di yo p ap renouvle w viza ankò. E de tout fason, depi yo kòmanse ba w viza, depi moun nan, ou kòmanse kolabore avèk moun nan, l ap toujou, e ou gen toujou gen chans pou yo renouvle viza. Mentnan, misye chwazi rete paske misye di, mwen jwenn yon chans ke m petèt m p ap janm jwenn ankò, e m ap tou rete, m ap poste m Ozetazini. E aparaman, misye jwenn de moun ki deja ap viv Ozetazini, ki pran tèt li, epi misye rete, e misye, otomatikman misye fè sa, misye bay yon gwo frap avèk karyè pa l. Sa di, e kòmsi li di, mwen menm, mwen priyorize mwen menm antanke moun sou atis la. E misye pral divize avèk NG Mix. NG Mix petèt ki beaucoup plus intelligent, à mon avis, e petèt ki gen yon objektif ki beaucoup plus clair, ki chwazi retounen Ayiti. E kontrèman avèk sa Vag Lavi pa t konprann. Antretan, li menm li rete Etazini an, e NG Mix kontinye ap fonksyone, li moute Pari dènyèman, e, men li retounen Ozetazini. Donk, li fè yon chwa pa rapò avèk objektif ke l te toujou fikse. Kisa m konprann pa rapò avèk sa? Pou mwen, Vag Lavi fè prèv de yon mank de rekonesans anvè de plizyè moun, pa egzanp. Deja, NG Mix kòm kolaboratè dirèk li, pou mwen misye abize konfyans misye. Misye abize konfyans pwomotè ki fè l antre a. Misye abize konfyans fanatik yo tou. Paske fanatik yo, yo te swete ke yo kontinye jwenn Vag Lavi. Ansanm de paramèt sa fè ke Vag Lavi p ap bese konplètman sur le plan artistique e ou santi kèlke pa ke de plus en plus misye ap pa gen menm chalè ankò. E NG Mix kontinye ap swiv chemen l. E an gwo se konsa m konprann sitiyasyon Vag Lavi a e m panse ke desizyon ankò chwa Vag Lavi fè pou l rete Ozetazini Se yon youn nan pi vye chwa l fè pou karyè li byen sur. Antanke moun, m pa kont li, petèt li ka santi l pi konfòtab, pi an sekirite Ozetazini. M p ap jije sa, paske moun nan ka chwazi l rete. Men, sur le plan artistique, misye fè yon move chwa pou karyè l. M vle ajoute pou Kader, depi yon nèg oubyen nenpòt moun, jèn fanm ou jèn gason, e ou pa gen rekonesans, m pap di karma non, wap wap sibi anpil nan viw. Donk lap tounen vin jwenn ou. Ou mèt fè tout, ou mèt fè tout sa w panse w ka fè. Ou mèt fè tout, dekouvri Sen Pyè pou kouvri Sen Pol, foulay, lap tounen vin jwenn ou, lap gen yon repèkisyon negatif sou ou. Paske ou pa gen rekonesans. E youn nan bagay ki kenbe NG Mix, se paske NG Mix gen rekonesans. NG Mix konsyan gen bagay ke l pa ka di mal, swa de pwomotè ki te rantre yo a, ou di mwens nenpòt moun nan antouraj yo ki te ede yo monte Etazini. Donk. Non men, anfèt, sa pou konprann, se pa, se, NG Mix poko plis entèlijan ke Vag Lavi. Wi, paske anpil moun panse, Kader, anpil moun panse lè ou, lè ou, lè ou, lè ou onèt oubyen lwayal ou di mwens lè ou gen rekonesans, se enbesil ou enbesil, se sòt ou sòt. Non, pa di, non, pa ditou. Se entèlijan ou entèlijan.